Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa nan moman. Wi, sitou ou menm, m pa konn kilè w ka tonbe sou videyo sa, li gen dwa se aprè yon evenman, avan yon evenman, men ap gen ti mesaj trè enpòtan pou pran nòt si w se yon Ayisyen. Se toujou yon plezi pou m vin sou platfòm nan pou m pataje, fè de twa ti videyo, men Dèfwa, selon vwa m, ou ka wè gen de sijè ki pa trèman, ki pa tèlman sa w ta renmen pale de li an, men li fè pati de reyalite lavi an, nou pa gen lechwa. Yè, gen yon moun ki trè chè a mwen menm ki pataje yon videyo de sa k ap pase nan peyi an pa rapò a siklòn nan. E nan videyo a, se te yon imaj yon jèn frè ki te avèk yon ti bebe nan men l, ki t ap eseye soti nan dlo an. M pa fin gade l pa rapò avèk sansibilite mwen, men m sèlman mande linivè a ke li akòde yo gras li, favè li, epi l pwoteje yo, mennen yo kote ki, yon kote ki an sekirite. Se sa m espere ki te pase. Men nan moman ke m t ap gade videyo an tou, lè n ap gade jan dlo an ap pase, l ap pran machin, l ap pran kay, l ap pran tout bagay, Epi toudenkou yon sèl bagay vin nan tèt mwen e li fè m panse a tout bandi nan peyi an ki gen yon bout zam nan men yo, ki deside, ki pran yon desizyon pou yo kanpe kont frè yo, pou yo detwi pwòp sè yo, pwòp yo menm ankò. Sa se yon egzanp ke lanati, dlo ki se youn nan eleman yo. Nou konnen 4 eleman yo se dlo, dife, lè lan avèk tè a. 4 eleman sa yo nan lanati, pa gen anyen ki ka kanpe devan yo. Menm jan jodi an dlo sa pase l bwote tout bagay ale, se si e sèten nan bato, gen anpil bout zam ki ale tou. E dlo a gen pouvwa si l vle pou l ka ale nenpòt, ale a nenpòt moun li vle. Se yon mesaj ki pou fè nou konprann ke desizyon nou fè an, pa kèlkeswa fason ke nou enstale oubyen nou pran chimen sa, pral rive nan yon moman la, pral gen yon jijman k ap fèt, pral gen yon netwayaj k ap fèt, e sesi, se pa pèp lan, se pa mas lan k ap fè l, men se yon bagay divin ki pral fè l, se linivè a ki pral fè l, se lanati ki pral fè l. E a nenpòt moman, pèp lan ap rete lwen, linivè a pral mete pèp lan kanpe yon kote, eleman sa yo pral pran an chaj batay sa. Sa vle di ke nou menm, chak grenn nan nou, nou gen yon desizyon pou n fè, nou gen pou n antre nan konsyans nou. Sa n ap fè an, konnen nan moman sa la, kèlkeswa sa l ye an, kèlkeswa sa w fè a, li gen yon konsekans. Paske nou nan tan de jijman, nou nan tan jistis, nou nan tan revanj, nou nan tan vanjans. Pa panse sa n ap fè a se yon bagay ki lejèman konsa, piti piti konsa. Wi se vre fason yo manipile nou, fason televizyon prepare nou pou yon evenman konsa, nou ka konprann li, li trè lejè, men se yon bagay ki trè, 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 trè pwofon. Alò, e sesi se pa sèl pou moun bandi ki gen zam nan men, ki peye, ki pou detwi pwòp frè yo, pwòp sè yo, pwòp yo menm ankò. E li gen pou l wè avèk tout moun ki kanpe dèyè, dèyè mouvman sa. Dèyè, dèyè, dèyè bagay bandi sa ki pran nesans. E se pa jis kounye a, paske gon netwayaj divin ki pral fèt, envizib ki pral fèt. E gon lè k ap rive, se eleman sa yo ki pral batay. So menm jan nou wè dlo sa ap pote tout bagay ale, imajine nou konbyen bout zam, menm yon cha de gè dlo an ka pote ale. Imajine nou. Lè linivè a deside ke l pral fè yon netwayaj, e sesi, pa gen moun ki ka blofe, blofe linivè oubyen lanati. Nou ka blofe moun. Nou ka blofe menm enstitisyon, paske se sistèm nan ki kreye tout enstitisyon. Men kwè m si w vle lanati, nou p ap ka blofe yo. Epi yon lòt bagay tou, ki te vini nan atansyon m, se ke, kòm nou di nou nan tan kama, nou nan tan revanj, nou nan tan vanjans, li pou tout bagay. Resaman m te wè yon frè ki t ap pale de, nou t ap, ki t ap pale de anpil etranje k ap achte tè Ayiti, anpil moun ki ap achte tè Ayiti, e sesi ki gon kontra ki te siyen avèk Martelly, ki ba yo dwa pou yo achte tè tou sa. Gen yon bagay ke nou pa konprann. A la minit ke nou vin konprann egzistans nou, nou vin konprann kiyès ke nou ye, egzistans nou sou tè sa, n ap konprann ke tout bagay, espirityèlman palan, se yon bagay ki pwofon. Se pa pou san rezon zansèt nou yo te di ke ankenn etranje pa gen pouvwa dacha pou yo achte tè sou peyi, sou bout tè peyi Dayiti. Se pa pou san rezon. Se paske zansèt nou yo te gentan soti anba men antite sa yo, yo konnen sa yo pase, yo konn pou ki rezon, e yo konn sa yo sibi, e yo pa t janm vle nou tounen nan pozisyon ke nou ye kounya. Alò, se pa pou san rezon konstitisyon 1805 lan te ekri. Alamizir ke nou pa respekte batistè sa zansèt nou te kite pou nou yo, n ap fè tout bagay alanvè, nan favè nou, nan sa ki bon pou nou, n ap peye sa trè chè. E mesaj sa ale tou a tout moun ki panse ke yo ka vyole konstitisyon oubyen yo ka vyole deklarasyon zansèt nou yo, n ap peye sa chè nan tout sans. E a tout etranje ki panse yo pral achte tè Ayiti, nou mèt achte tè jan nou vle. Menm lè pa ta gen yon grenn Ayisyen k rete sou planèt la ankò, menm lè se wòch yo, nou p ap ka jwi de tè sa yo, paske se yon reyalite. Eskize m, avyon trè aktif. Kèlkeswa tè nou achte, menm lè pa ta gen yon grenn Ayisyen k rete sou tè sa ankò, nou p ap janm ka jwi de pozisyon nou oubyen etablisman nou ann Ayiti. Li enposib. Se yon bagay ki ekri, li divin. Se yon bagay divin li ye. Se pa yon bagay kòmsi pa aza. Anpil fwa nou nan eta ke nou ye la, Ayisyen, paske yo lave sèvo nou, yo manipile nou, nou pa konn kiyès ke nou ye. Men kèlkeswa ti pwen, ti virgil ke zansèt nou yo te ekri kite, yo gon rezon poukisa. E sesi, toutan lemond egziste, makak ka fè, men pa gen anyen k ap chanje. Pa gen anyen k ap chanje. Sa vle di ke Ayisyen, Ayisyen nan tout sans, chache konnen kiyès nou ye, chache konnen egzistans nou, chache konnen èt divin ke nou ye an. Pa sa sistèm nan ban nou an, pa sosyete striktire jan sistèm nan ban nou l lan. Fè atansyon, paske nou nan tan pou nou al wè tout bagay, nou pral wè tout bagay sa yo. M pa konn konbyen fwa pou m di l ankò e ankò. Men yè, lè moun nan te voye foto a ban mwen, li kapte atansyon m. E m te bezwen di sa. Gon netwayaj ki pral fèt, kèlkeswa Ayisyen an. Lè zansèt nou yo te di pa sipoze gen trayizon, pa sipoze gen trèt pami nou, li te enpòtan paske pa gen ankenn moun ki ka fè nou mal selon lè lwa inivèsèl si se pa pa youn nan nou yo pase, on pwòp frè sè nou ki pou ba yo aksè pou detwi nou. E sesi, tout nou menm ras orijinal planèt lan k ap detwi, se paske on grenn frè, on grenn sè te chwazi detounen on trayizon, on trèt, e ki ba enmi an pòt ki fè on pon. E sa pral chanje nan moman sa la. Gen anpil moun k ap viv karma, n ap sezi wè sa. N ap gen lajan, menm on pòv ap pi alèz pase nou. N ap gen byen materyèl, n ap mizerab. Nou panse kòm kounye a yo mete distraksyon, se yon kesyon de popilarite, se yon kesyon de tit entènasyonal. Nou pral wè jan nou pral raz, paske nou nan moman de karma, nou nan moman de jistis, nou nan moman de revanj. E sesi se nan tout bagay. O pwendvi de karyè, jan m di nou lontan, kounye a karma se espresso. Ou konn lè nou al achte yon kafe, nou mande yon express, yon espresso? Like, yes. That's it. E konsa karma ye. Li vini fò, li vini rapid, ou pa ka manke l. Nan tout bagay, kèlkeswa tenten yon moun fè kounye a, w ap peye karma right there and then. Sur le point, w ap peye karma. Se konsa l ye. Sa vle di ke gen anpil moun ki te konn ap pran woulib, lè a rive, li ase, that's it. Wi, se vre, Ayiti ap gen anpil bagay ki pral pase, men ou konn yon bagay, m pa sansib ankò, paske m konnen sa k ap pase, linivè, lanati, gon netwayaj ki pou l fè.